Kristina la, m pa konn kiyès ki ba l lefason sa. M di l lè l gen manje yo pote yo ban mwen. Moun bò isi yo se malfektè. La, manje pou kò l. John, manje pou kò w. Mwen m konn lè moun chich, lè moun chich ou on sèl fwa w ka. Tondas! Papa lavi! O Tondas sa k ap fèt? Bouli m pa nan, m pa nan, m pa nan lanmè avè w Bouli. M pa nan lanmè avè w. M pa renmen lè Tondas ap mete odasye l deyò konsa non. Bouli, èske la gen wout? Non pa gen wout non papa lavi men ou konnen m tande vwa w la ou konnen fò m pase salye w. Pa rele m papa lavi gade de pye bannann bò de twa mwen la Fèy fèy fin touye bannann yo pa janm fè sa. Tande tande sa m di w, se ti Maxo m te gen pou m al fè yon travay pou li avan w, kounye a m oblije al fè l pou li. Men m pa bliye w non Tandans, ou konnen travay ou se travay pa m, kouman m fè pa fè l la? Boul di, mwen menm avè ti Maxo kiyès ki pi bon pou ou? Nou tout bon pou mwen. Lè m bezwen yon bagay atè a se nou k ban mwen l. Mwen menm a ti Maxo kiyès ki pi bon pou ou? Wè, wè pikan. Ou pi bon papa Das monchè. Manti. Manti. E tankou papa m ou ye nan zòn nan. Si m te pi bon boul diri, ou pa t ap jwenn mwayen boul diri pou w vini nan jaden m non vin ranje kouve w. Sa pa kache. An verite sa pa kache. Si se te yon chen m t ap jwenn sachè a la, menm vye bòl la m t ap jwenn kote l niche l li kite l la. Sa se yon moun ki pran manje a la menn. Se yon moun ki pran manje a. M pa ka nan bagay sa menn. M al lakay la manje a misye manje l. M mete l la yo vòlè l. Ou konprann? Si m konnen m te fout yon pwazon ladan l menn. Yon pwazon pou m te fout ladan l, m te fout. Sa pa John? Pete fyèl moun nan. M te pete fyèl. Gade yon nèg mesye. Sa k gen la? Papa nou papa, non nou la e menn, n ap fè kòlè menn. Ou mèt chita papa. Ebyen sa k ap pase w konsa menm? Monchè menn, on manje m met la menn, on manje m met la, m kouvri manje a byen pwòp anba fèy bannann sa, lè m vini e fèy bannann nan m jwenn. Sa vle di moun nan e manje a, li te gen randevou avè m, li te di m kite l la pou li, apa m kite l apa l pran l. Kòman manje? Ou pa ka vin manje nan raje a monchè! Monchè e pa pa m ki koz ou frè m. Sa fè m vin manje nan raje a menn, e pa yon bon bagay, se vre. Dènyèman, vwazin nan ban m on spageti menn, m al lakay la ansanm avè spageti a, o o! Misye di m lonje spageti a ba li, moun bò isi yo se malfektè yo ye, pa manje nan men moun yo. M annik ba l manje a li menm li boure l. Kounye a la, vwazin nan sot ban m on manje ankò la menn. Kwè m wè pou m al lòt bò ansanm avè l pou misye fè menm bagay la, kounye a la m rache fèy, m kouvri manje a la menn. Te nèk kraze m yo vòlè manje a menn. E mwen ki pa gen chans monchè. Ou pa t ap janm vin ranje kouvè nan jaden m nan. Kòman ranje kouvè a? E kouvè k nan men w la? Oh oh, pa di konsa. Se kouvè k nan men m la, ou konnen m konn manje kaka? Ah! Ou konnen ou wè kaka nan jaden w di m k ranje l? E pa manje kouvè nan jaden m nan la, tann kouvè pou vin manje, e donk kiyè w t al dèyè boul diri? Ah! Papa Das, ou alèz avè m. M pa bezwen alèz a moun. Ou alèz avè m, gen bagay fò w gentan konnen m p ap fè l. M pa fout bezwen alèz a moun. Gen bagay fò w konnen m p ap fè l. On pòv ou ye, m pa nan alèz avè w. Bon, m konnen ke tout moun ki bezwen lave dan yo se sa. Y ap toujou gade sou jan m ap viv. Pou yo trete m de mo yo konnen p ap fè m plezi. Men se pa mwen ki ta renmen pòv. Ou pa ka di m, ou pa ka di m, w ap gaye yon pay anba nan raje anba nèt, anba nan ravin, pou al poupou, ou pa ka nan mitan jaden an la pou. Se pa mwen! Pou poupou. Dènyèman, m ap gaye yon bagay la, men m al pran nan poupou a. Se t ap kraze m pou l di, lè men m te pran nan poupou a, si m te jwenn ou m t ap frape l nan figi w. Papa Das, mwen di w se pa mwen menm ankò. Fò w pa pèsiste m. Hein? Lè fini w ap tande, oh wi m maledve, m ransa machwè m. Hein? M di w se pa mwen, se pa mwen. Kouman m ta fè m ap travay yon kote se la pou m ta ye pou m ap vin fè malpwòpte. Sa e menm tanperaman w gen avèk papa w la wi. Papa w toujou anba yon raje. Sa l ap chèche w pa konnen. Bon men kounye a w di w met manje nan la a, w ap chèche l ou pa ka wè l. La m met manje a papa men ni men anba fèy m kouvri manje a la, lè m vini m leve le fèy la m jwenn. Ebyen kèk chat ki pran l men nou byen rat. Rat. Rat ka manje tout manje sa zo. Rat. Non monchè rat pa ka pote bòl sa monchè. Men se non raje w ye wi feeling. On rat de pye. On rat de pye zo. Ou genlè konn sa w ap di a wi. Ah monchè John man. Ou genlè konn sa w ap di a wi, on rat de pye. Pou ou menm kiyès ki pran manje a menm? On moun ki pran manje a la monchè zo. On moun ki pran manje a la monchè. On moun ki pran manje a la menn. Pandan sa ou pa kwaze okenn moun ap fè dèyè a la. Non menn. On moun ki pran manje a papa. Ebyen si gen moun ki pran manje. Paske papa w ki jan w wè ye konsa papa w ye. Toujou anba raje a sa l ap chèche w pa konnen. Sa ka rive papa w k retire l wi. Ou wè m tèlman nève la kounya m pral nan cho a ma la. M al lakay li a m al di l prete m kiyè, on kiyè, m pa t ap gentan rive lakay la. Li prete m on louch jòn. Ou wè talè a la m tèlman nève menn dèske m pa jwenn manje a m voye louch la anba a la menn e fèy la m kenbe nan men m. Epa w ap travay yon kote depi kilè ou rache 2 pye raje nan jaden an mwen w ap travay la? Lè m te fè l pou ou a se peye w te peye m ou vin fè l? M alèz avè w m ap rann ou sèvis, ou pa ka soti moute sou mwen mal. Kounye a boul diri? Èske w te al nan kaka w te wè se kaka boul diri l te ye? Kaka w te ye! Kaka w li ye, kaka fout sanble avè w tèt koupe. Poukisa w pa t ranmase l met nan bòl nan men w lan ou te al fè sa w konnen avè l? Ebyen si m te ranmase met nan bòl la, depi lè w vin la m t ap gentan plati l nan figi w. Ou te goute l? Ou te konnen te kaka boul diri? Pa reziste avè m tande! Kaka te menm sant avè w. Menm sant kaka gen avè w. Se afè m ki pa bon, epi n ap ede yon moun nou panse pou nou ranse avè l. Kaka gen menm sant avè w boul diri. Kounya e bòl ki nan men w lan fò kounya la kounya m vin kote w la w ap derespekte m lan. Mwen m bon m ka gen bòl ou menm jan w ye la ou ka gen bòl. On jou kou jodi a ma gen bòl. Ou travay pou gen bòl. On jou kou jodi a. Ou wè kounya ou wè ou menm ou tèlman n ap viv peng nan kay la kras. Nou tankou moun ki pa t konn jwenn a bagay. Kounya la kounya bòl nan men w lan kounya manje w vin chita pou manje nan raje a la. Kounya w ap di m on jou, on jou wa gen bòl. Bon kounya a laj ou, a laj ou boul di ou poko gen bòl, kilè w ap gen bòl ankò? Ou site non Mala, sa k pase? W al prete kiyè nan men l? On kiyè m mande l prete papa, on louch li ban mwen menn. M tèlman nève la lè m pa jwenn manje a m fout voye l anba raje a la. Yo fi sa son fi m sansib pou non l anpil wi zanmi. M pa pale w mal de li non baz. M pa pale w mal de li non, m di w son kiyè m al mande l prete, son louch li ban mwen. Kounye a m tèlman nève la wè m pa jwenn manje a m kenbe fèy la m jete louch la. A monchè men enben ok ok menm lè w te vin ou te jwenn manje a la w t ap manje l? On manje w kite nan raje pou w vire apa w retounen pou w vin manje l menn? Si m t ap manje l. Mwen sere m sere l mal dèyè kiyè m m pa vle al lakay la avè l pou granmoun visye a manje l kounye a w di m si m t ap manje l. Ou genlè konn sa w ap di a papa. Ebyen poukisa menn ou toujou nan lit ansanm avèk papaw menn li pa vle w manje wap sere manje konnya e nan raje ou fin manje. Mwen menm, lè misye di m pa manje a m pa gen pwoblèm m te ka toujou pa manje. Men pwoblèm mwen se paske li di m pa manje l pran manje a li menm li manje l. Sa vle di mwen menm m ka mouri, li menm li gon ti pwazon nan vant li. Ebyen se pa mwen menm ki vle l. Se pa mwen, se paske m sot nan move fanmi. Si m te leve nan bon ras moun, tonnè kraze m se mwen ki ta pou lonje men ba w. Lonje men ban mwen. Pòv amelyore. Lonje men ban mwen. Lonje vye pòv ou ye. Lonje men ban mwen boul diri. Lè w ap pale y ap panse w. Mwen ton das monchè. Se moun ki pa t konnen w pou moute sou yo mal. M pa konprann. Ou konnen m konn vòlè? Ou sot ba! Afè nou pa t bon. Ou menm se nan fè malfektè pou drese w, pou defwe w. Jounen jodi a, men yo tout mouri yo kite sa nan men w. Mwen menm konnen w pa ka fè m anyen. Ou pa jwenn poud? E sa k fè m di w mwen menm. Bouch mwen pou m pale mouda m se pou lapolis. Boul diri ban m jaden m nan. Ansyen malfektè sal! Boul diri ban m jaden m nan. Ou mal sou mwen menm m te di nou sa mwen menm. Menm lè n ap tiye vè nan vant mwen pa ranse avè m. Boul diri ban m jaden an. M konnen ba nou deja. Boul diri ban m jaden m nan. Ansyen moun. Boul diri ban m. Moun ki te konn ap vòlè rejim bannann nan peyi w. Anmwe pou m rele pou ou. Ou rele anmwe pou mwen, y ap plis wè w sanble yon vòlè wi. Anmwe! Tout moun konnen yo konn ap ede w. Anmwe! Boul diri ban m jaden m nan. Grangou, grangou, ay maklouklou a k ap pete. Pandan w ap rele anmwe la, maklouklou la pa pete. Li ta fout pete w, ta fout pase lang ou kòm, kòm. Se sa m di w. Wè mwen se pa pou respè m met men nan kòlèt ou anba raje a wi. Fòk nou antann nou tande menn. Pase se papa w li ye. Kounye a ou wè manje a lè w met la, on moun te ka pase l fè tout sa l vle nan manje a. Kounye a ou menm ou te ka vin manje l. Ou konn sa k te ka rive w? Zo, moun ap pase, moun ap pase. E mwen, e pa pase m pase la? Moun ap pase. Ou menm, ou zanmi m, ou konn papa m, ou pase la. Apre sa, lòt granmoun nan ankò, l pase la, papa m ki pase la, men pa gen lòt moun la ki konn lage chemen non baz. Antouka nèg la se papa w li ye, antann ou avè l tande zanmi. Afè bagay vin manje nan raje sa, sispann tande. Palan de sa papa, ann kite priyè n pran kantik. Madanm ou byen gra wi. Oh! Madanm mwen byen gra? Wi, madanm ou byen gra papa. M pa konprann sa w di a. Madanm ou mèg. Madanm ou byen mèg. Madanm ou gra, ou di w madanm ou gra, ou pa konprann. Madanm ou byen mèg zo. Men son kiyè w di m ou t al prete nan men l? Tap fout mouda nonm nan. Bann soufriske, bann ti grangou, bann sanras. Oh oh! Ala nèg frekan papa. M pa ka ret la ankò non. Pou nan jaden moun vin kaka, ou pòv ou ye. Wap fout mouri e mwen, e sou mwen espwa w ye pou w antere, kounye a ou panse w ka betize avè m? Frekan! M mande ankò pou diri. Epi ki a m t al dèyè a la a? Je m pa t pete non. Je m pa t pete baz. M di w m al prete yon kiyè nan men moun nan, m wè li byen anfòm. M pa di w anyen ankò, m wè w estomake, se yon kiyè ou di m ou t al prete, se si w ap ban m min. John ban m di w, ou wè e patnè m ou ye? Ou wè fi sa, m prè pou m fè tout bagay pou li.